Kounya manba sa la m sot achte la papa, banm fè vit pou m manje l la, pase Big G la li menm depi l parèt la papa li pap kite m manje l menm, konprann, banm prese papa pou m manje l. Nou menm se. Oh yo bon sak gen la. Oh poze freo. Sa son nèg m pa janm wè non. Oh sa gen la m pa wè w menm non frè. Gen nan gate man. Ah solo frè. Yo man. Ya, sa yo pa bon menm frè. E vre men, sa l ye konsa. Ah pa gen anyen menm. Ah monchè. Pa bwa sou men. Oh. M gon sant manba menm. Gen lè manje pi a manba menm. Ah monchè men, nou konnen tan evolye men. Kòman sa di m? Bon pafen manba t vini men. Kisa? Pafen manba, oh shit! Ah monchè, pafen manba. E pou gentan genyen menm? Wi men, fenk tonbe. Pa gen pwoblèm papa, n ap pale. M pral, m ap rive pi devan la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Ban m fè isi pito. Oh non! M pa ka ale konsa non, pita m gon pwogram ki rèd! Fò m t al mande misye prete pafen manba sa e l ap pran. Ban m tounen. Yo sa k gen la bro? Ah ban mwen ba w respè ankò. Ou konn sa m gen la, on ti pwogram rèd m gen ui talè. Prete m pafen manba sa tande menn. M pral pull up byen menn. Veye sa.